Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid swiv mwen sou chanèl YouTube sa ki se Landy Béni de Dieu, ki gen abitid swiv emisyon Tout Ti Koze chak mardi, chak vandredi. Pa bliye jodi an se mardi 19 me 2020. Nou tounen avèk twazyèm seyans emisyon sa k ap dènyè seyans tou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, ou menm ki poko kite yon kòmantè, tape m yon like, pa neglije fè l pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki gen pou sòti yo epi pou nou avanse pou pi douvan. Nou gen yon envite ansanm avèk nou ki se yon enstititris k ap pral reponn a de kesyon pou nou, k ap pote ide pa l nan dènyè seyans sijè sa a. Sijè sa ki di èske pwofesè yo pa ta sipoze gen plis enpòtans nan sosyete a? Nou pral salye madam nan, deja mwen salye madam nan e l pral prezante l ansanm avèk fanatik yo. Bonsoir madam kòman w ye? Bonsoir Landy e mwen salye tout moun kap swiv emisyon sa. Non pam se Christela Thermitus, mwen byen kontan avèk nou aprè midi an. Ok se trè byen sa, map fè yon ti kout rale pou nou, pou nou montre w ke Nan dezyèm seyans emisyon an, sa nou te di a la dènyè minit yo pou nou te tèmine l lan, nou te montre ke valè pwofesè lan sipoze genyen se pa lè li touche anpil kòb nan men leta oubyen nan men yon responsab lekòl prive ke l gen valè, men se lè yo mete ansanm de choz ki nan avantaj li, lè yo montre moun sa ke li gen yon enpòtans nan sosyete a ki montre ke yo valorize metye sa, yo valorize pwofesè yo. N ap antre dirèkteman nan premyè kesyon sa ki se, Kijan w wè domèn edikasyon an? Malgre ke yo manke ban nou valè nan travay sa a. Antan ke pwofesè, malgre sa difisil pou nou, men se objektif nou se wè elèv ki devan nou an enkilke des bonnes choses pou yo pou avenir demen. Men sa konn rive, difikilte konn fè vrèman vre, ou pa vrèman reponn avèk fason trètman ye a, sa konn rive, ou pa santi w dans le bain. Ok. N ap travèse nan dezyèm kesyon an ki se, èske mank de valè sa a pa konn rive frape w antanke yon enstititris? Sa rive souvan. Paske ou konn motive w pou al travay, epi yon mank de trètman, fason direktè oubyen direktris la konpòte l avèk ou, sa konn demotive w. Waw, se vrèman grav, men n ap travèse nan twazyèm kesyon an ki se, èske salè sa yo peye w lan li rive sou ou, santi w konfòtab ansanm avèk li, toutafè nòmal? Nandy, sa yon kesyon pèsonèl. Ya, mwen konnen se yon kesyon oze, men mwen oblije poze w li paske li nan sijè an. Epi fanatik yo tou ap atann yon repons ansanm avèk ou pou montre kòman yo ye ansanm avèk ou anndan non, e pa ou menm sèlman, avèk tout pwofesè yo anndan domèn edikasyon sa a. Travay avèk timoun sa a, se pa yon bagay ki fasil. Antanke lè w pwofesè, se pa yon bagay ki fasil. Menm si leta ta chwazi peye w 10 000 dola, sa pa t ap sifi, paske gen anpil bagay. Poutan, Gen pwofesè pa menm touche sa non, ki pa menm sa yo ba yo a, se yon ti bagay raz, m kapab di raz pou ekspresyon an, sa vrèman yon ti grapday pou m di w li pa menm ka reponn a bezwen yo vrèman. Se vrèman di yo mezanmi bagay lan se manman pitit mare vant paske lè w ap wè moun sa yo fas a elèv yo jan y ap bay elèv yo fòmasyon se bagay pou w ta aplodi yo men Kote ke yo manke ba yo valè, yo manke montre ke yo gen ankadreman. N ap travèse nan katriyèm kesyon an, ki se yon kesyon ki ap gen sibjesyon ladan l. Si ou gen yon kesyon, yon konsèy, padon, ou t ap pote, anndan konsèy sa, ki mesaj ou t ap fè pase avèk Leta e avèk responsab lekòl klasik yo fas a valè yo ta sipoze ban nou nan metye sa a? Bon, sa m ta vle di avèk Leta, e fason pou l ta konpòte l ansanm avèk pwofesè yo e di etablisman prive yo. Leta dwe pran pwofesè yo an chaj. Paske se leta ki leta, se li ki gen tout monopòl yo nan men l. Li dwe, paske l te pase lekòl tou, l te gen pwofesè ki t ap edike l, ki t ap fè l devni sa l devni an. Dèfwa, Leta konn dwe w menm 8 mwa, m ap di 8 mwa menm, menm 6 mwa, rive 12 mwa yo pa Men sa se vrèman degolas, se vrèman dwòl pou leta dwe yon moun 8 mwa, 12 mwa travay ke w pa ka peye l. Sa vrèman dur. Dèfwa moun yo konn bezwen ale lopital. Dèfwa gen k malad yo bezwen al lopital, yo pa kapab. Paske sa yo genyen kòm salè nan men Leta, se pa bezwen anpil, anpil pou l ye. Men si yo jwenn li chak mwa, yo jwenn li nan lè pou yo ta jwenn li an, t ap sifi pou yo. Men sa vrèman di. Pou Leta, e pou lekòl prive yo, m ta renmen pou direktè oubyen direktris yo ankadre pwofesè yo, mete yo nan po yo, fè yo santi yo se moun menm jan avèk yo. Se vre w se ka direktris, men pwofesè la se li ki, m kapab di yon pwofesè ki jere yon lekòl. Paske si pwofesè a pa byen enkilke sa l ap enkilke a nan tèt timoun nan, ou p ap gen pwomosyon, ou p ap jwenn vrèman vre kantite elèv ou ta jwenn lè sa. Ou kòmanse desann ou, men pran sa yo an chaj. Mete pwofesè a nan po l, fè l santi sa l ap fè a l renmen l malgre salè l ap touche a, sa pa sifizan. Paske men ou sipoze mete l nan po l, fè l santi ke sa l ap fè a l renmen l malgre sa pa rapòte l vrèman. Paske genyen ki gen fanmi yo, ki gen moun. Menm reponn, yo pa ka reponn a bezwen yo. Yo ta sipoze plis valorize yo paske yo merite l. Si y ap fòme de jenerasyon, y ap fòme anpil moun ki vin prezidan, senatè, depite, doktè, enjenyè, whatever sa w vin ye an, moun sa yo merite yon valè ki vrèman wow. Mwen pa ka eksprime ki valè nan ta sipoze ba moun sa yo. E sou tout sa madam Christela sot di la, si nou fè yon ti kout pye nan peyi Lalmay, n ap wè ke yon ansenyan li plase odesi, paske la prezidant de l'Allemagne li menm li di ke yon pwofesè k ap fòme de jenerasyon ta sipoze gen yon valè inestimab dan la sosyete. Kidonk, remake byen pou nou wè, si nou pa bay moun sa yo valè, kiyès ki pral fè lekòl pitit nou yo pou nou? Kiyès tou ki pral fòme yo? Ki kote n ap voye yo? Nan men ki moun n ap voye yo? Hein? Èske se nan lari an nou prale, nou pral bat, nou met men sou yon moun, nou pral di konsa, vin fè edikasyon pitit mwen pou mwen? Tout kesyon sa yo, tout pawòl sa yo ki di an, Leta avèk tout responsab lekòl klasik yo ta sipoze pran yon tan pou panse ansanm avèk sa, pou wè si w pa mete pwofesè w yo an valè, demen si Dye ve, edikasyon an pral tonbe plat nan men nou, si l pa gentan tonbe, bon m pa konnen, n a fè analiz pa nou nou menm. Alò, yo merite mezanmi, ba yo respè a bon paske yo merite valè sa. Se la nou mete fen avèk twazyèm e dènyè seyans emisyon an. Mwen remèsye madam Christela, enstititris nou ki te pote tout repons sa avèk kesyon yo pou nou. Mwen remèsye chak grenn fanatik k ap swiv emisyon sa la. M ap tann kòmantè nou epi n ap vanse pou pi devan. Vandredi si Dye ve, randevou a kase pou yon lòt sijè tou nèf. Mèsi.